Konbyen tan ou ka fè ap fè bagay? 2 zèdtan. 2 zèdtan? Wi. Ou menm, men èske ou voye oubyen ou gen anpil fi ki toujou di yo pa konn bagay sa. Èske ou pa konnen l tou menm? An sa m pa konn bay dlo, men m konn voye. Ou konn voye, ou konn santi bagay la mache nan sonm, ou pa wè kote l pase. Ou konn voye envizib, ou voye a lenteryè. Sa di ou voye timid. Ou gon voye vanpi ki pa ka pran lè menm, sa vle di l ret anndan. Non, lè m pral voye a, m ap santi sa paske m ap plis eksite. M ap plis di pou ale pi rapid. Ok. Di m 3 bagay, ok, di m on grenn bagay ou p ap janm fè nan plimen ou menm. Pa gen anyen m pa fè. Oh, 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 oh. Oh! Oh! Non, yon bagay m pa fè. Sèlman pou m pa fè koukou zonyon pou mwen. Sèl sa sèlman. Men aprè pa gen lòt bagay m pa fè. Ok, nou pral poze w de twa ti kesyon, w ap di m wi, m fè l. Ok. Pa bezwen eksplikasyon, bagay sa pa gade m mwen menm. M ap di w tèl bagay, w ap di wi m fè l. Ale non. Ou bwè dechay deja? Wi. Ou gagare zozo deja? Plizyè fwa, maten midi swa. Presizyon. Ou pran de krab deja? Non. Ah, ah, wè, wè gen de bagay ou pa fè. Èske ou konprann? Èske ou fè sèks anal deja? Wi. Ah! Sa, ou sove miz lan, ou sove miz lan. Ou pa pran de krab, men ou fè sèks anal. Ou pa pran ti pous la, men ou pran. Ti pous la pa. M pa okipe w. Ti pous la, ti pous la pa pase, men gran pous lan pase, pi gran pase. N ap kontinye, n ap kontinye. Ou bay, ou fwote krèk a fanm deja? Non. Ah, ok. Ou pran lang a fanm deja? Non. Ah, ok. Ou pa nan bò, ou pa nan bò sa menm, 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 ou menm. Non. Ok. Sa rive w deja, ou nan back chat epi koko ap pete, bwèt, bwèt. Non. Sa pa konn rive w? Sa rive w deja ou kouri pou yon zozo deja? Non, e yo konn kouri pou mwen. Yo kouri pou ou deja? A di, ou fè nèg kouri pou ou deja? Nan ki sans? Sa k fè sa? Sa k pase? Koz, sa vle di, nan, lè l fin voye, li kanpe ankò, m fè l kanpe ankò, m vle, li fè l. Sa vle di, lè l fin kanpe, li fin voye, li kanpe, m fè l kanpe, li voye. Lè sa l vin fatige, li vin pa vle ankò. Nan sans sa. On ti dyab ou ye. Ou gen tatou? Non, m pa gen tatou. Ou renmen piercing? Anpil. Li pèse? Non. E pwent tete w? Non. Ok, piercing yo nan nivo tèt ou sèlman. Men a l'avenir, e ou ka toujou pèse krèk la. On ne sait jamais. Non. M pa renmen l. Ok. Aktyèlman la ou gen plim oubyen bagay san pwèl, e san pwèl oubyen a pwèl? Tou swa. Tankou ti bebe. Tankou ti bebe. Ti bagay plèch plèch. Tankou bebe. Ok. Nan moman la, konbyen dwèt koko ou ka pran? De. De. A la rigè si n ap fòse l, twazyèm nan ap pase. Oh wi. Fòse. Ok. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Di m yon bagay ou renmen lè nèg fè w lè w ap plimen avè l. Tankou pou ou, depi pa gen sa, plimen an manke. Kòman? Pou l peze kou m. Ou renmen yo peze kou w? Wi, pou l ap toufe m. Ou renmen sa. Ou renmen lè w prèske mouri nan plimen? Ay, lay, m renmen sa. Oh, ou renmen sa. Ban m yon lòt ankò. M kirye. Pou le moman, m pa konn si m gen yon lòt. Men m renmen lè gason peze kou m anpil. Ok. Lojikman, si w nan chanm avèk yon gason, ki premye, tankou, ann di ou nan chanm avèk yon gason pou premye fwa, se pa yon moun ou konn abitye fè bagay avè l deja. Ki premye bagay gason sa ta sipoze fè pou l fè krèk ou bat, pou l fè w mouye, pou w gentan sou sa? Aprè sa, rès bagay yo ap vini. Pou l manyen kwis mwen avèk vant mwen. Ou sansib nan kwis ou avèk vant ou? Ok, ou renmen ti bèf? Pa tèlman. Di, mwen menm, mwen ke lè m ap fè lanmou ak gason an, pou m ap karese w, pou m fè w dous. M ap pase men sou ou, souse tete w. Sa vle di pou m ap niche tout kò w. Kòmsi m santi lang ou nan pwent. Epi, pandan se tan, mwen m ap desann anba. Sa, mwen renmen lè gason an kanpe, mwen m met ajenou. Oh, ok. Konprann? Epi la pou mwen m kòmanse ap souse l. Kòman mouvman fèt? Ap pase lang mwen ladan. Ou konprann? Kòman mouvman, mouvman, refè mouvman? Konsa. Oh, ok. Ok, ban m poze yon kesyon. Lè w ap kenbe zozo, w kenbe l a de men oubyen a yon men? A yon men, m ap. Ok, men èske ou konn souse boul yo, bagay sa yo? Wi. Ou distwa ase byen nan souse boul? Bon, se sa. Ou menm a boul son gran istwa. Ou menm a boul son istwa trè atachan. Ou wè sa tou. Ou tèlman distwa a boul la ou menm, ou te ka nan seleksyon feminin nan. Wi. Alèz, w ap jwe boul ou menm. M panse m t ap pi meyè jwè. Alèz. Ou fin pale.